Antes que lo mande todo para allá. No le cabe. No le cabe, ¿verdad? Pa foure nèt. Pa foure nèt. Pa foure nèt. Kòman pou pa foure nèt la? E pa madanm li? Sa vle di. E sipèstisyon sa ye. Ou pa pwofete. Sèvitè, mwen menm m ap pale avèk ou. Bondye beni w. Bondye beni w. Sa se sipèstisyon ye. M pran madanm mwen, m pran nèt la, m ap mete afè nan tèt mwen. Gen legliz ki dakò pou foure nèt, e pa Se angajman m fè avè w. Mak sa, li se yon mak, yon mak dotorite. Chak fwa w gade l nan dwèt ou, w ap rekonèt se mwen menm sèl ki gen dwa sou kò w. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Rantre dousman. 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 Rantre l pou li e ou pran nèg ou. On grenn moun k ap di w pa rantre l nèt. E mari w. Si l pa ka rantre, l pa ka rantre. E nan Jezi nou kwè. Yes, au nom de Jésus. N ap rantre l, n rantre l nèt. Oh. Tout sa k fache, anbake. Au nom de Jésus. Alelouya. Li genlè, L ap ranje li. L ap ranje, l ap ranje. Retire ti papye a. Retire ti papye a. Se ka fin ranje menm, w ap fin fè Ya. Si w pa ka vini, Fedna fin fè travay. Wi, fin travay la pou ou. Dakò, an jere. Mèsi. Desann. Nou chita, mezanmi, ala maryaj gen chalè. Ah, bon. Ala maryaj gen chalè, mezanmi. Un peu de silence, s'il vous plaît. Mon corps, mon cœur, mon âme ne m'appartiennent plus. Ton amour, ton amour le réclame. Ils sont à toi, ils sont à toi, Jésus, reçois. Reçois mon sacrifice. Oui, il est sur ton autel. Esprit, Esprit, descends. J'attends le feu du ciel. N ap envite Fidèl, pastè, Fidèl, Fidèl. Kapab mete men sou yo pou nou konsakre koup sa a Letènèl. Dye Toupisan, Papa nou tout ki anwo nan syèl yo, l'architecte de l'univers. Tu es Elohim, le Dieu créateur puissant et fort. C'est avec un cœur rempli de joie et de contentement nou pwoche devan w aswè a pou nou prezante w koup sa. Mesye, madam Fidèl, ki sot pataje konsantman yo, ki sot fè swè youn anvè lòt epi angaje yo, ki pataje alyans, ki montre ke youn lòt gen otorite, youn lòt gen dwa sou lòt. Yo dakò pou yo aksepte viv dans le saint état du mariage pour toute la vie. Dèy e beni ce couple. Kanpe e asiste yo nan mòd de vi ke yo pral mennen nan fwaye a. E kèlkeswa espri enpi, kèlkeswa espri mechan, kèlkeswa fòs tenebrez, kèlkeswa, Senyè, dyab rasyal ki fache kont desizyon sa, ki fache kont angajman sa. O non de Jezi Kri, nou menm antanke minis de levanjil, nou deklare yo anatèm e san zefè. E n ap mande w disparèt yo sou wout yo e pèmèt ke koup sa kapab rantre nan maryaj yo, nan fwaye yo, pou yo mennen yon vi egzanplè, san kontrent, san zanbaj, e sesi pou la manifestasyon de ta glwa. Ensi, Pè, o non de Jezi Kri, nou priye w, a li sèl swa la glwa, dè aprezan, etènèlman. Amèn. Mèsi. Mesyedam yo pral danse. Talè, talè. Oh. Gran gou. Oh. Wi, yo gen dans. Se yo ki te chwazi. Nou kapab remake Shani e Fedner, yo sot pataje konsantman yo. Yon sèl bagay ki p ap fèt nan seremoni an, yo p ap siyen, paske yo deja siyen ak la deja. Paske nou se yon ekip pastè k ap travay isi. Si w bezwen ak sivil nan pwòp nasyonalite w pou w genyen l, mentnan ou konnen gen anpil pakou k ap fèt pou rive jwenn li. Men si w te gentan planifye pi bonè, aswè a yo ta gen ak sivil yo nan men yo. Donk nou gentan, yo gentan siyen l, nou pa bezwen vin siyen yon lòt ankò, ak la gentan siyen pou al fè ak sivil la ann Ayiti. Mèsi. Maintenant, les publications de ce mariage ont été faites conformément à la loi et aucune opposition ne nous a été signifiée. À la question s'ils consentent et s'ils à se prendre pour époux, Monsieur Fedner et Madame Fedner ont répondu chacun séparément et affirmativement en présence de Dieu et de cette assemblée. Ils ont fait une démonstration de leur alliance en donnant et en recevant un anneau. Moi, Jean Vidalem Osselin, en vertu de l'autorité qui m'est conférée en tant que ministre de l'Évangile et conformément aux lois de la République d'Haïti, je déclare Fedner et Chani mari et femme. Aplodi yo, aplodi yo, se sa, pi fò. Ils sont mari et femme. Bien. Mesdames et messieurs.